Kòman nou ye? Mwen swete nou trè byen avèk gras Bondye ki te leve nou maten an pou nou kapab kontinye viv. Mèsi yon fwa ankò paske w ba nou opòtinite pou nou rantre lakay ou, pou nou prezante ou yon lòt videyo ki chaje avèk anpil enfòmasyon ki pou ede w. Non mwen se Frantz Lamour, sikoterapeut, otè e pastè. Mwen apresye opòtinite ke w ban mwen pou m rantre lakay ou. Pa bliye, nou gentan fè 2 videyo deja konsènan le cerveau du criminel. Premye videyo a nou te pale de lamidal, ki se yon pati nan sèvo a ki regile emosyon. E nou te pale de le cortex cingulaire antérieur, ki se yon lòt pati nan sèvo a ki regile lenpilsivite. E 2 pati sa yo, lè yo gen pwoblèm, yon moun kapab predispoze pou fè krim. Jodi a, nou pral pataje avèk ou anpil solisyon pou rezoud pwoblèm sèvo ke ou ka genyen oubyen yon kriminèl kapab genyen. Enfòmasyon sa li dwe ede w a reyalize si nou chanje sèvo a, nou ka chanje konpòteman moun. Gen yon sikològ ki rele Rèn avèk plizyè kòlèg li, yo te fè yon entèvansyon, yo te itilize timoun ki genyen 3 zan. Objektif entèvansyon sa a, se pou te kapab gade kòman fonksyonman sèvo timoun sa ap ye lè yo gen laj 11 an e lè yo gen laj 23 zan, èske y ap pratike aktivite kriminèl. Entèvansyon an, kisa l te ye? Yo mete timoun sa yo nan yon pwogram ki te genyen 3 pati. Premyè pati pwogram nan se yon pwogram d'enrichissement axé sur la nutrition. Yo te vle fè si timoun sa yo, yo manje byen. Manje ki ekilibre, ki gen vitamin. Dezyèm pati nan pwogram nan, legzèsis. Yo fè si ke timoun sa yo, yo te fè egzèsis. Yo mete yo nan aktivite ki pou pèmèt yo fè egzèsis. Twazyèm pati nan pwogram nan, se te anseye timoun sa yo dè konpetans kognitiv. Konpetans kognitiv yo, li pèmèt yo reflechi byen, li pèmèt yo genyen atansyon, li pèmèt yo genyen bòn memwa, li pèmèt yo rezone byen. Sa se kèk nan konpetans kognitiv. Ebyen, lè timoun sa yo rive nan laj 11 an, yo dekouvri, ou p ap kwè sa, yo te genyen yon meyè fonksyonman serebral. Sèvo yo te travay byen. A laj 23 zan, kisa yo te dekouvri? Yo dekouvri timoun sa yo, yo te genyen yon rediksyon de 34 pousan de laktivite kriminèl ke lòt timoun yo pa t fè entèvansyon pou yo. Sa montre li enpòtan pou nou fè egzèsis, li enpòtan pou nou genyen kèk konpetans kognitiv, e pa kèk non, konpetans kognitiv, li enpòtan pou nou manje byen. Dezyèm entèvansyon ke yo te fè pou ba nou solisyon, genyen yon sikològ ki rele David, yo te pran 2 gwoup prizonye. Yon gwoup prizonye, yo te ba yo le placebo. Placebo a, se yon medikaman ki pa genyen okenn efè famakolojik. Li pa genyen okenn efè famakolojik nan patoloji. Patoloji, se yon branch nan medisin ki pèmèt moun ki nan domèn sa yo chèche konnen kòz, orijin, nati maladi ki nan kò nou yo. Lòt gwoup prizonye yo, kisa yo te fè pou yo menm? Yo te ba yo dè sipleman de vitamin, de minero e dè asid gra esansyèl. Yo ba yo vitamin, yo ba yo minero, yo ba yo dè asid gra ki esansyèl. Kisa yo dekouvri? Yo dekouvri moun sa yo, yo te komèt an mwayèn 26 pousan denfraksyon an mwens ke lòt prizonye ki te resevwa le placebo. Ok, pa bliye nou di w, le placebo se yon medikaman san prensip aktif. Donk li pa gen okenn efè famakolojik dan la patoloji ki sanse ke anpil fwa y ap sanse trete yo. Donk li enpòtan pou nou reyalize entèvansyon sa yo, yo kapab ranje sèvo a pou chanje konpòteman. Gen yon lòt entèvansyon ki te fèt, men anvan m pataje entèvansyon sa ansanm avèk ou, menm prizonye sa yo tou, yo te dekouvri yon rediksyon dè enfraksyon de plis de 35 pousan lakay yo, Tandiske dosye prizonye ki te resevwa en plasebo, dosye yo te rete stab, menm jan. Gon lòt entèvansyon ke yo te fè ankò. Entèvansyon sa a li te gen arevwa avèk manman ki te ansent. Men manman sa yo se pa t moun ki te rich. Se moun ki te gen mwayen fèb. Yo te gen yon fèb revni. Kisa k pase? Yo chwazi yon gwoup enfimyè pou ale lakay manman sa yo. Kisa yo t al fè? Lè yo rive, yo fè 3 entèvansyon nan lavi fanm ansent sa yo. Nimewo 1, yo te pale yo de sante. Sante pou yo, sante pou timoun ki anndan vant yo a. Nimewo 2, yo te pale yo dedikasyon. Edikasyon akademik, enpòtans lekòl, pou yo aprann, pou yo ka devni yon bagay, paske yo gen potansyèl pou yo aprann pou yo devni sa yo ta renmen devni. Edikasyon familyal, edikasyon sivik nan fanmi an, pou yo, edikasyon familyal la ap ede yo pou yo konnen kòman pou yo viv avèk ti frè ak ti sè yo, kòman pou yo viv ak paran yo, kòman pou yo viv ak matant yo, bagay ke nou te genyen lontan nan kominote kote nou t ap viv. E yo te ba yo tou edikasyon sivik pou yo konnen kòman pou yo konpòte yo nan sosyete a. Epi yo te ba yo tou, yo te pale yo tou de parantalite, ba yo de teknik de parantalite pou ede yo a konnen lè ou yon manman, ou se yon paran. Lè ou yon papa, ou se yon paran, men teknik daprè etid ki fèt ki kapab ede w leve timoun sa a jan w ta dwe leve li pou demen pou li pa vin yon delenkan nan sosyete a. Donk, entèvansyon sa yo, kisa l montre? Lè timoun sa yo vin genyen 15 an, yo dekouvri timoun sa yo te genyen mwens chans pou yo tonbe nan fè krim. E nan peyi devlope yo, majorite timoun ki nan laj tinedjè yo, souvan, si yo pa fè entèvansyon nan lavi yo, nan lye kote ki gen anpil povrete, nan plas kote anpil minorite ap viv, konn gen yon bann delenkans jivenil, kote timoun sa yo fè bagay ke yo pa t sipoze fè. Si entèvansyon sa yo te fèt alabaz, nou te kapab anpeche jan de konpòteman sa yo pou yo pwodui. Donk, li enpòtan pou nou reyalize ke la biologie n'est pas le destin. Men sepandan, si nou kapab chanje les racines biologiques du crime et de la violence, enben, nou kapab fè anpil krim pa fèt. Genyen yon un lien étroit entre biologie et konpòteman moun. Donk, si nou reyalize entèvansyon sa yo ke yo fè a, yo ka ede, nou menm nou dwe mete yo an pratik nan lavi nou. Lòt entèvansyon ki ka ede tou, se teknik de relaxation. Lè ou aprann fè teknik de meditasyon, yoga, yo fè rechèch, yo reyalize, jan de bagay sa yo, yo ede w, yo tankou kalman ki ede w nan lespri w, ki ede w a konsantre, ki ede w a reflechi pou byen konnen tèt ou, ki ede w a viv dans le moment présent, san panse a demen oubyen a fiti, pou w kapab kontwole enpilsivite w, li bon kontwole panse w, li bon. Bagay sa yo, yo montre ke yo genyen efè nan lavi moun ki ap fè krim pou redwi posibilite pou yo fè krim. Kisa sa vle di? Mwen menm ansanm avèk ou, si nou vle pou sèvo nou fonksyone byen, nimewo 1, fò n fè si newotransmetè ki nan sèvo nou yo, yo jwenn ase vitamin. E pou yo jwenn ase vitamin, fòk nou manje byen. Si nou manje yon sèl kalite manje, n ap gen yon sèl kalite vitamin. Pa egzanp, si w se yon moun ki renmen ti diri a ou, se diri sèlman w manje, enben, vitamin ke diri a bay la, se li w ap genyen. Men pa bliye, menm jan kò a, li bezwen è a pou l ka viv, li bezwen dlo a pou l ka viv, kò nou bezwen vitamin pou l fonksyone byen. Lè kò a pa gen vitamin, sèvo a pa fonksyone byen, epi konpòteman yo pa sa ke yo ta dwe ye. Jan nou aji youn ak lòt, li pa sa ke l ta dwe ye. Donk, li ekstrèmeman enpòtan pou nou reyalize ke nou gen sa yo rele newotransmitè ki nan sèvo nou. Yo bezwen vitamin. Kò nou bezwen an mwayen, omwen 13 vitamin esansyèl. E n ap jwenn yo nan tout manje ke Bondye kreye yo. Bon, di, e moun ki pa menm ka manje yo? Kote yo pral jwenn vitamin sa yo pou ekilibre sèvo a? Enben, se yon gwo pwoblèm. Si nou gen yon gwoup moun ki pa ka manje nan kominote kote nou rete a, nan vwazinaj la, nou menm ki ka manje, se nou k pou pataje sa nou genyen an ansanm avèk li. Lè w pa vle pataje sa w gen ansanm avèk li a, w ap fè l gen yon dezekilib nan sèvo li, e demen se li ki ka vin kriminèl, ki pou fè w pa viv. Enben, sa w dwe fè? Aprann pratike lanmou pwochen. Sa Bondye ba ou, pataje l avèk lòt moun. Si w gen yon plat manje devan w, w ap pran 10 kiyè, gen yon lòt moun ki nan vwazen an ki pa ka pran yon grenn kiyè. Vo mye w pran 5, ou bay 5 ak vwazen an, epi w ede sèvo l a ekilibre, ou ede l gen yon ti vitamin nan sèvo l. E demen, petèt li gen dwa pa vin yon kriminèl pou l touye w oubyen pou l touye pitit ou. Donk, gen yon bann pwoblèm nou ka evite. Mwen swete enfòmasyon sa yo te bon pou ou menm. Pa bliye, Frantz Lamour Show a, m te di w sa deja, objektif li se pou ede nou a acquérir des compétences de conseil, des principes bibliques pour construire et maintenir des relations amoureuses. Men, nou te ouvri yon ti parantèz pou nou te ka pale de sa k ap pase nan peyi nou. Parantèz la fèmen. Lòt videyo nou pral sòti yo, se videyo ki gen pou pale avèk kòman nou ka bati relasyon damou. Pou nou fè sa, nou bezwen anpil moun. Enben, se ou menm ki gentan ap gade videyo sa a, nou bezwen pou dabò peze bouton abòne a. Ti klòch ki pote bò kote abòne a, peze l tou, pou ke lè nou sòti yon videyo pou l ka parèt otomatikman sou aparèy ou yo. Mete yon kòmantè, renmen videyo a e pataje l avèk lòt moun. Lè ou fè sa, n ap kreye yon mouvman pou nou kapab fè enfòmasyon ale pli lwen e plis moun ki konnen, mwens moun ki ka gen pwoblèm. Pa bliye, kò ou bezwen omwen 13 vitamin esansyèl. Degaje w kon mèt Janjak pou w kapab jwenn vitamin sa yo nan manje w ap manje e si w pa ta jwenn nan manje w ap manje, pou fè si ou pran des suppléments de vitamines ki pou ede newotransmetè ki nan sèvo yo, yo ekilibre. Mwen renmen w, se te yon plezi pou nou te ansanm. M swete enfòmasyon sa yo ki nan videyo a ede w. A la prochèn pou yon lòt videyo.